Salut tout moun, kòman nou ye? Byenveni pou yon nouvo videyo sou chanèl la. Nan videyo jodi a, m vin pale nou de gwo bout tonton atis sa ki se D-Perfect. Nan moman nou kapab remake, D-Perfect se yon atis k ap fè pale de li anpil anpil nan moman, li menm ansanm avèk nouvo gwoup li ki rele Ekip. Ekip se youn nan djaz k ap byen mache nan moman la akoz de premye albòm yo, yo te chwazi soti ane sa. E mizik ki mache plis sou albòm sa, li rele Zefele. E atis ki chante mizik sa, li pa lòt ke D-Perfect. Ebyen se pou sa nan videyo jodi a, nou chwazi vin pale de karyè mizikal atis la avan e aprè. N ap pran ti poz, n ap tounen talè. Nimewo 1, Number One Lady. Nou kòmanse avèk mizik sa paske se youn nan mizik ki fè anpil nan nou te kapab dekouvri gwo bout tonton talan sa. Mizik sa te fè hit anpil anpil e nan nenpòt pwogram atis la jwe mizik sa li pa ka pa byen pase paske yon hit ap toujou rete yon hit. E nan moman m ap pale avèk nou la, mizik sa gen 3 zan deja avèk 3 milyon views sou YouTube sou chanèl Vibe Kreyòl la. Nimewo 2, Hello. Mizik sa se youn nan mizik ke atis la te fè nou wè ke li menm li gen plas li nan mizik ayisyèn nan. Mizik sa te fè hit anpil anpil e nan nenpòt pwogram atis la jwe mizik sa, li pa ka pa byen pase paske yon hit ap toujou rete yon hit. E nan moman m ap pale avèk nou la, mizik sa gen 3 zan deja avèk 2 milyon views sou YouTube sou chanèl la ki rele Atache Music Group. Nimewo 3, Cheri Ann Ale. Mizik sa se youn nan mizik mwen renmen anpil anpil paske atis la moutre nou ke li pa sèlman fè konpa li menm li konn fè lòt tandans tou e se youn nan bagay ki fè mwen renmen mizik sa anpil anpil. E nan moman m ap pale avèk nou la mizik sa gen 3 zan deja avèk 3 milyon views sou YouTube sou chanèl sa ki rele Atache Music Group. Nimewo 4, Zefele. D-Perfect avèk nouvo djaz li ki rele Ekip. Nan nouvo albòm Ekip la, mizik sa se youn nan mizik ki mache plis e nan nenpòt pwogram nèg yo jwe mizik sa, li pa ka pa byen pase paske yon hit ap toujou rete yon hit. E nan moman m ap pale avèk nou la, mizik sa gen yon mwa deja avèk 2 milyon views sou chanèl djaz la ki rele Ekip Music. Mèsi tout moun, se la videyo a rive. Ou menm ki renmen D-Perfect, pa bliye bay videyo a yon like, kòmante pou di nou sa w panse de atis la. Bye bye tout moun, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ciao, ciao.